Fè l vre pou mwen. M antre nan lakou a, m vin remèsisman. Oh, e pa sou jenou w ap mache monte, madanm? Wi, fò m vin mande padon. Gras la mizèrikòd, gras la mizèrikòd, gras la mizèrikòd. Oh, e pa sou jenou, tèlman ou kontan travay la konsa, madanm. M tèlman kontan, m rejwi, m kontan m vin remèsisman nan lakou a. Yo pale bren an mal, yo pale dyab la mal. E pa sou jenou nou wè dam nan ap mache? Wè, se konsa pou l antre vin remèsye lakou a. Paske lakou a pa piti, lakou a gran. Lakou a gran. Mwen kontinye, madam. Pase pou kote l pase, li di m li pase kat kote l pa t janm jwenn anyen. Mwen t leve, madanm. Antre pa do. M di gras Bondye avèk bòkò Lwisen. Men vant mwen ap pase moute. M vin remèsye. W pa santi anyen? Non, m pa santi. Move zè pa frape w? Non. W pa bezwen pè, madanm. M di gras la mizèrikòd. Nou di pèdisyon, ale lwen. Ekate dam sa. Vire, madanm. Nou di pèdisyon, ekate w. Nou voye w ale. Vant sa, nou asire w. Nou voye tout pèdisyon ale. Madanm, ou pa bezwen pè. Vant sa, depi w wè se nou ki te poze men sou li deja, ou pa bezwen pè, konnen ou an afè avèk granmoun. Kote lòt medikaman m te ba ou pou pase, pou rale vant lan mwen chak 7 jou a? M toujou rale l, rès la la. Vire. Nou voye w ale. Mwen t ale, madanm. Ale, vire san w pa di w ale. Se yon kote ki fè bon travay e tout moun konnen kiyès ou ye, lakou pap manke mwen. Men depi kilè w ougan menm? Bon, sa se badi papa m li te ye. Ah, ok, ok, ok. E papa m mouri, mwen menm mwen ranplase l. Konprann? Mwen gen 17 an depi m ap travay sou pwen mwen menm. Ah, ou gen 17 an? 17 an depi m ap travay sou pwen an. Ah, ok. M te konn travay avèk papa m, li vini mouri, kounye a se mwen ki ranplase l, se mwen ki travay. Ok. Men sa vle di tout dyab papa w yo la, se ou k pran yo la? Wè, sou 1 an 1 jou, m pran zo tèt li, se avèk tèt li m ap travay la, sou menm règleman m te konn travay la. Ah, e zo tèt papa w ki la? Sa se zo tèt li. Sa. Piga se ou menm ki manje papa w la, non? Se pa mwen ki manje l. Li te fè erè devan dyab la, dyab la manje l, li menm mwen ranplase m ap travay la. Ah, se erè l te fè devan dyab la, li te fè erè devan dyab la, li te gen yon ane pou l te fete, li pa t fete, dyab la manje l. Oh, oh. Wè. Donk, di m, sa k fè lakay ou chaje moun konsa menm ougan Lwisyen? Ebyen zanmi m, bon, tout moun konnen se bon bouyon ki fè lang pwomennen. Paske nou menm nan zafè mistik la, nou pa fè lwanj pou tèt nou. Sèl pa konn vante tèt li di l sale. Men nou menm, tout moun konnen kiyès nou ye. Yo konn kijan de travay nou fè. Men nou wè yon ekip bagay la, tankou sa, sa sa ye la? Bon. De boutèy sa w ap mare anlè a. Boutèy sa, sa se yon kondisyon m te fè pou yon moun aletranje. Sa wi? Wè, sa se yon kondisyon m te fè pou yon moun aletranje. E m te mare pwen an la pou li. Imedyatman la, m pral pete, li gen pou l vin peye pou m delage pwen an. Ah, si l pa vin delage l? Non, si l pa vin peye, kounye a la, m ap defè travay la nan sa. Ou konprann? M ap jwe avè l. Moun nan poko peye la? Non, l poko vin peye. M pral fete li 11 janvye, sa se la pwen an mare. Imedyatman l vin peye, pou m ranfòse pwen an ba li. Ok. Men, yo di nou lakay ou ougan e Lwisyen, afè bòlèt la. Bon. Bagay sa, ou afè bòlèt la trete sa byen. Afè bòlèt la menm zanmi m. Li fasil pou moun ki konnen, li difisil pou sa k pa konnen. Nan lakou pa nou, nou prepare bòlèt la, w ap sèlman bezwen kòb materyo, nou prepare bòlèt la pou ou, apre tiraj w ap peye. Men, konbyen bòlèt ou fè nan yon ane konsa la? Bon. Nan yon ane, m fè plizyè tiraj bòlèt. Men, yon moun ki prepare yon tiraj nan lakou a, ou gen aksè sou 1 an 1 jou pou prepare yon lòt tiraj. Sa vle di nan yon ane moun nan pa ka prepare de bòlèt la? Non, ou pa ka. Ou ka prepare l nan lakou yon lòt vèditè, men nan lakou a, depi ou te prepare l nan yon ane, nan mwens ke yon ane, w ap prepare l yon fwa. Sou 1 an 1 jou, ou kapab renouvle kondisyon sa ankò. Ok. Jan moun yo panse bòlèt la fasil la, li pa fasil konsa vre? Non, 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 non. Kondisyon bòlèt la, zanmi m, tande byen. Li fasil pou moun ki konnen l. Men konsa tou, li trè difisil pou moun ki pa konnen l. Men, pa egzanp, pou moun ki vin pran bòlèt la, li pa bezwen pè pou moun lakay li, pou vil pa pase. Bon, sa pral depan de jan moun nan vle kondisyon an tou. Si w vle pase yon moun sou kondisyon bòlèt la, ou kapab pase l. Si w vle fè bòlèt la tou, se apre tiraj w ap peye, w ap fè l konsa. Si toutfwa tou, ou ka pran kondisyon bòlèt ou di se yon bèt ke w ap bay, apre tiraj, ou achte bèt la, ou remèt la. Ougan Louis, èske gen moun ki vin pase moun lakay ou pou bòlèt deja? Wi, nou fè sa. Men ou pa pè, ou pa pè. Epi tou, si w gen yon moun ki mouri, yo poko rele sou rad la, ou gen rad mò a tou, nou kab fè l fè 7 tiraj bòlèt pou ou. Ah, repete sa w di a, Ougan Louis. Si w gen yon moun ki mouri, ou pa kite yo rele sou rad mò a. A rad mò a te mouri an, ou fè yo retire l, ou mete l yon kote, moun yo pa rele sou li, a rad sa a nou gen pou nou, nou gen aksè pou nou prepare 7 tiraj bòlèt pou ou. A rad mò a. Ougan Louis, aprè gwo pawòl sa fin, kite nimewo non, paske gen vèditè la k pral mande nou nimewo, pral ekri nou mande, tout bay nimewo. Bon, m pa fin renmen kite nimewo pou moun yo, paske ke lè m ap travay, moun yo ap plede rele m, E depi m deja chita deja m ap travay, m pa, dyab la pa asepte pou m resevwa apèl sa menm. Donk, men ou ka bay li kanmenm, paske, wè sa, ou konnen gen anpil moun, sitou an Ayiti, sitou jan ou menm nan zòn ou an, ou menm, ou di nou se de bouch an bouch moun vin lakay ou. Men ou konnen gen moun ki pa ka vin la, se kontak la pou l genyen kanmenm. Bon, alò nou menm, bon, pou byen di w tou zanmi m, nou travay an prezans, nou travay a distans. Moun aletranje, si w pa kapab vini, w ap ba nou adrès travay ou, sa pral depan de travay nou menm. Depi se yon travay ki rive a mistik, n ap ba ou tou de tiket. Ok, sa vle di, kèlkeswa peyi ou ye a, ou pa kapab vini, n ap ba ou l a distans. Ou kapab vini tou, n ap fè l an prezans pou ou. Si w pa kapab vini, n ap fè l an liy pou ou sou telefòn, nou pa gen pwoblèm. Men gen anpil ougan yo pa vle travay kòm pou moun Ayiti, se pou moun aletranje sèlman. Non, non, non. Ou menm, lakay pa w pa gen bagay sa? M pa gen dosye sa zanmi m. Mwen travay pou kèlkeswa moun. M travay pou gran nèg, m travay pou malere. Pase m plase pou sa, m pa gen yon moun egzat pou m travay. M travay pou kèlkeswa moun ki nan le bezwen. Men moun nan ka vin lakay ou menm. Ou kapab vini dirèkteman. Ou kapab vini, ou vini. Ou pa kapab vini tou, si pakou yo lwen pou ou pa kapab antre nan lakou a, n ap fè l pou a distans. Men yon moun ki aletranje ki pa ka vini, l voye yon fanmi l. Bon, ou kapab voye yon fanmi w asiste travay ou pou ou. Si w pa gen moun ki pou asiste travay la tou, ou kapab rele nou apèl videyo, n ap kanpe, w ap gade kòman travay ou ap fèt. Nou wè yon bagay kouvri la. Sa k anba dra sa la? Sa. Anba drapo sa. Sa se kote moun, lè yon moun siyen kontra l, ou fè lèt deklarasyon an, nou mete l la pou ou. Apre ou fin resevwa kondisyon w, ou vin peye, lajan ou vin peye a, nou mete l la. Non, se nan sèkèy sa pou l ye la. Se nan sèkèy sa pou nou depoze lèt deklarasyon an, se la pou nou depoze l, ni lajan ke ou peye lèt deklarasyon an, se la pou nou mete l. Men nou wè gen yon bale la ki. Bon, bale sa ou wè k mare a, sa se yon pren ki antere la pou yon moun aletranje ki te pèdi travay li. Imedyatman moun nan te rele nou, li pèdi travay li, li ba nou non mèt travay la, li ba nou adrès li, li ba nou yon foto l, epi nou fè travay la la pou li. Nou balanse l sou non moun nan, agoch, adwat. Nou adrese mèt Agwe. Paske se yon moun aletranje moun nan te ye. Nou adrese mèt Agwe ki kòmande lame. Nou balanse l konsa. Nou balanse l konsa, agoch, adwat, sou 4 pwen kadino. Epi nou balanse l sou non moun nan, nou voye l ale. Nan mwens ke 24 èdtan, moun nan rele nou, li Ougan Louissaint, se moun sa yo ki vin fè remèsiman an. Wi, se moun sa. Madam, bonswa, kòman sa ye? Ou te gen randevou pou t antre nan lakou a jodi a? Wi. Ok, ok. E kisa w te vin fè nan lakou a jodi a, madam? M vin remèsisman. Sa se kondisyon sa ou pote pou dyab la? Wi, kondisyon sa m te gen randevou avèk dyab la. Se randevou sa ou te pran pou te bay ane sa? Wi. E lòt ane, kisa w ap bay dyab la? Sou 3 zan, m ap bay yon bèf. Ok. Kote gason Madikan an? Vin resevwa yo pou li. Dyab la mache yon pa de pa. Dyab la mache yon pa de pa. Bon, Ougan Lucien, se, bon, se dam sa ki vin fè yon remèsiman la. Bon, dam sa li vin fè yon remèsiman nan lakou a. Men w sonje l pase kòmsi mwen. Wi, m rekonèt li. Depi l parèt la, m gentan wè se li, se pitit lakou a li ye. Dam sa te gen 6 an an yon pèdisyon, li pa t janm ka kanpe. Lè w di pèdisyon, sa fè ki jan? Li t ap pèdi, li pa t janm ka chape timoun, chak vant li genyen, vant lan koule. Kounye a la, li t ap pale avèk yon zanmi, zanmi an refere l kontak mwen, li pale ansanm avèk mwen, nou travay pou li nan lakou a. Bon, aktyèlman la, li gen 6 mwa ansent. Ou konprann? Sa se nan lakou a, li te fè pwomès li avèk dyab la. Bon, li mennen 3 bèt sa yo vini pou patisipasyon fèt la, paske nou pral gen dans nan lakou a pi devan an. Sa se patisipasyon pa l li bay pou ane sa. Enben, nou pral swiv ou anndan, oubyen anndan rès travay yo pral fèt oubyen? Wè, se anndan n ap fè rès travay yo. Enben, nou ka, èske nou ka filme dam nan menm? Nou kapab filme li, paske pitit lakou a li ye. Konprann? Madam, sa pa deranje w pou m filme w? Non. Enben, oke. Enben, n ap pale deyò avè l oubyen n ap antre anndan pou nou? Nou kapab poze l kesyon, wi, paske nou kapab pale avè l. Ok, donk madam, se yon travay ou te fè? Wi, yon travay m te fè nan lakou a. M vin remèsisman. M te gen pou m te achte bèt, 2 kabrit, yon kochon. Gras la mizèrikòd, madam. M vin mete, m vin remèsisman. Gras la mizèrikòd. Enben, pa gen pwoblèm, n ap antre, nou ka swiv ou anndan. Wi. Sa w wè de lakou a, madam? Konbyen kote ou pase? M pase 4 kote, m pa ka jwenn solisyon. Ou pa jwenn rezilta? Non, lè m E ki aparans ou jwenn de lakou a kounye a? Oh, m di gras Bondye avèk bòkò Lisen. Men vant mwen ap pase moute, m vin remèsye. Ou pa santi anyen? Non, m pa santi. Move zè pa frape w? Non. Ou pa bezwen pè, madam, di gras la mizèrikòd. Vre mwen. M antre nan lakou a, m vin remèsisman. Oh, e pa sou jenou w ap mache pou antre, madanm? Wi, fò m vin mande padon. Gras la mizèrikòd, gras la mizèrikòd, gras la mizèrikòd. E pa sou jenou, tèlman ou kontan travay la konsa, madanm. M tèlman kontan m rejwi, m kontan m vin remèsisman nan lakou a. Yo pale bren mal, yo pale dyab la mal. E pa sou jenou nou wè dam nan ap mache. Wè, se konsa pou l antre vin remèsye lakou a. Pase lakou a pa piti, lakou a gran. Lakou a gran. Mwen kontinye, madanm. Pase pou kote l pase, li di m li pase 4 kote l pa t janm jwenn anyen. Mwen leve, madanm. Antre pa do. Mwen antre. Sa w wè a se sa. Ou konprann? Paske sèl pa konn manje tèt pitit sale. Nou menm, si nou reponn wi avè yon moun, nou konnen nou di w wi. Si nou di w wi jodi a, demen nou pa gen pou nou di non. Ou di madanm sa te gen 6 an 6 an. An pèdisyon. Li gen 6 an an pèdisyon, li di l pase 4 kote, li pa t janm ka jwenn anyen. E tan l ap pale sa avè yon zanmi, zanmi an refere l kontak mwen, li antre an kontak ansanm avè m, nan mwens ke 7 jou, li rele m, li di m li kòmanse yon ti aparans. Paske l te gen yon san k ap koule sou li, pa janm ka kanpe. Ou konprann? Donk kounye la, l anfòm la, ou di l ansent la 6 mwa la? Wè, la l gen 6 mwa ansent la. Donk ou di ou gen 6 mwa ansent la, madanm? Wi, m gen 6 mwa ansent. Donk ou di ou fè 6 an la an pèdisyon, ou ki desann, ou pa janm jwenn anyen. Wi, m mache kay lòt bòkò, m mache, m pa ka jwenn solisyon. Men nan kay bòkò, bòkò Lwisen, m jwenn rezilta. Donk, sa k te fè sa menm? Èske bòkò a di w kisa k te kenbe pwoblèm sa menm? Wi, l te di m pèsekisyon an s on gwo lwa. An s on gwo lwa nan fanmi w? Wi, yon gwo lwa. Donk kounye la ou jwenn solisyon la, Wi. ou vin kay ougan Lwisen, ou vin remèsye l. Wi, m vin. Nou wè se kabrit e kochon, men s on, pou konbyen tan ou te pran kondisyon sa menm? M te pran l pou 2 zan. Ah, ok, ok, ok. Men nou wè premye ane a la e kochon kabrit ou pote? Wi. Donk la ou poko konn ki timoun ou pral fè la? Non, m poko konnen non. Men fò l ban m, fò m vini ankò nan lakou a pou l ban m ki pitit m ap fè, si yon gason, si yon fi. Ah, men ou genlè sot lwen ou vin la. Wi, m sot lwen, m sot byen lwen. M gen 2 jou depi m nan wout. Ah, ou gen 2 jou depi w nan wout la? Wi, jodi a m rive. Ah, ou rive lakay li jodi a. Men madanm, pa bliye nou pral pibliye videyo sa, nou pral lage l tout kote. Èske sa p ap ba w pwoblèm? Non, sa p ap ban m pwoblèm poutèt travay mwen fèt, travay mwen byen mache. Ah, ok, ok. Donk ou ban nou pèmisyon pou nou lage videyo sa, ki p ap deranje w. Nou ka lage videyo sa, ou menm ou dakò, ou asepte pou nou lage videyo sa? Wi, m asepte poutèt travay mwen, m rejwi travay mwen. Ok, donk ou sètifye ke ou vin travay kay ougan Louissaint, travay ou fèt, e pa foulay k ap fèt, e pa bagay jan yo konn ap kritike bòkò, y ap di bòkò fè bagay ou, se travay ou vin travay, ou jwenn rezilta. Wi, m jwenn rezilta. Ou asepte nou filme w? Wi. Ebyen, E men kondisyon manbo a tou. E men kondisyon manbo a kote l mare tou. Si l fè dezòd li pa vin peye, l ap pase sou kondisyon an tou. Ah, se sa. Sa se kondisyon l. Li gen yon kondisyon k mare lakay li, li 9 kòd. Li gen yon kòd ki mare sou 9 ne. Chak mwa, li gen pou l lage yon ne. E si l pase yon mwa, li pa lage yon ne, sa k rive l, se koze pa l. Konprann? Li gen pou l fè 9 mwa ansent, kòd la gen 9 mwa mare. Pase m pale w, madanm. Ou delage 6 ne deja. Jounèlman ou fè yon erè, ou pa lage yon ne, ou janbe mwa ou pa lage l, se kouto wi, k ap pran w. Sa se kondisyon yo pa piti. Nou voye w ale. Vant sa a, nou asire w. Nou voye tout pèdisyon ale. Madanm ou pa bezwen pè. Vant sa a, depi w wè se nou ki te poze men sou li deja, ou pa bezwen pè konnen ou an afè avèk granmoun. Kote lòt medikaman m te ba ou pou pase, pou rale vant lan mwen chak 7 jou a? M toujou rale l, rès la la. Vire. Nou voye w ale. Mwen ale, madanm. Ale, dis, vire san w pa di w ale.